Anvan m kòmanse, m ap pwofite okazyon sa a pou voye yon mo de senpati bay tout moun ki viktim nan dènyè vyolans ke peyi an konnen pandan m pa t la, mwen te deyò, m te Antalya, an Turquie, e nou pral gen pou nou fè le pwen sou sèten pwoblèm ke peyi a li ap konfwonte jodi a. Men mentnan, ann pale premyèman de rezime sa a, fowòm sou diplomasi te gen a Antalya. M pwofite salye chak grenn Ayisyen k ap viv ann Ayiti e sa k ap viv nan peyi etranje. Mwen te kite peyi a jedi maten de trè to, vè 5 è 30, m te ale nan vil Antalya, ki se katriyèm vil nan peyi Turquie, e m kwè se la kapital touristique de la Turquie. Se pou m di tout moun jodi a, nou menm, nou pa nan danse kole ak pèsonn ki nan zak ensekirite ak vyolans anndan peyi a. M pwofite okazyon ankò, jan m te kòmanse a, pou m voye senpati mwen bay tout polisye yo, bay tout paran viktim yo, pou m di yo ke yon lòt fwa ankò, polis la frape, men nou pa ka kouri, nou pa ka fè bak. Polis la jodi a, n ap goumen pou n ranfòse l, pou pèmèt pou l ka kanpe goumen avèk moun ki konprann ki ka mete l an dewout. Lapolis, se kò legal ke nou gen anndan peyi a, se li menm nou la pou nou ranfòse, e se pou nou kontinye fè l jan enstriksyon pase a premye minis lan ki la a, direktè jeneral polis lan, kèlkeswa sa lapolis lan li bezwen. Mwen konnen gen anpil pwoblèm, gen anpil defisit, gen anpil sa yo bezwen pou yo travay, pou yo fè fas a moman sa a, yo gen pwoblèm, yo pa si plas. E m ap mande DG polis lan, m konnen gen de kòmann ki te fèt, poukisa kòmann sa yo, yo poko rive? Si yon kote se avyon pou yo pran, Leta se pou l pran chaj ki pou peye pou yo kapab transpòte yo, pou yo rive, pou yo vini an sipò pou lapolis la, paske lè bandi deklare lapolis lagè, se yon sèl chwa ke lapolis genyen, se fè lagè avèk yo. E nou menm, au plus haut niveau de l'État, mwen di li, nous sommes comme la justice, cette femme aux yeux bandés, nou la pou n sipòte lapolis la a 100 pou 100, pou nou kapab di jodi a bandi yo, yo pa ka kontinye fè chemen yo ankò. Wout bare tout kote anba lavil la. M konnen ke lapolis aktyèlman ap fè operasyon kounye a. E m felisite yo pou sa, e konnen ke nou dèyè yo, nou p ap janm lage yo, nou pa ka kanpe pou n gade bandi k ap pran peyi a. Moun ki deplase yo, nou gen prèske plis de 3000 moun ki deplase nan zòn Matisan ki nan Kafou. Nou gen plis de 2 milye de moun ki deplase ki nan zòn Dèlma, ba Dèlma. M ap mande Pwoteksyon Sivil, FAES, Premye Minis lan ki la a, jodi dimanch lan menm, pou gen reyinyon dijans ki fèt pou ke moun sa yo, nou pa kite yo kote yo ye a tankou de pitimi san gadò. PM, fòk nou reyini avèk moun yo, minis afè sosyal la, rapidman pou ta fè yon reyinyon pou nou wè ki pi bon mannyè pou nou vini an sipò a moun sa yo. Men moun sa yo, m ap di yo, Leta p ap kanpe gade, lapolis ap travay pou yo ka retounen lakay yo. Paske pa gen pèsonn ki ka kanpe pou mete yo deyò. Paske bandi, jan nou sot di l la, lavi bandi, se kout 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 ke sa dire. Jodi a fè m 4 an, 4 mwa sou pouvwa, m sot site avè nou 5 tèt de seri. E ou mèt si gen dezyèm divizyon tou wi, gen twazyèm divizyon. Men sa yo, se tèt de seri yo. Yo pa la. Men ou menm jodi a si w pran plas tèt de seri, ou pral pa la tou. Menm jan avèk sa k pa la yo de 2017 a jodi a. Ou pral pa la. E lè w pa la, se pa byen ke l ap mwen di l, paske nou se Ayisyen, se pou sa m te mete CNDDH sou pye. Pou n te konnen, pou n te sispann twoke kòn nou ak lapolis ki se fòs legal peyi a genyen. Depi se sou chemen sa a nou ye, nou pran wout pou nou pa la. E nou p ap la. M ban nou sa kòm garanti. Pèp la, Kontinye fè konfyans nan polis nasyonal la. Popilasyon ak polis la se yonn pou nou ye. Operasyon ki fèt yo, sè dènye tan yo reyisi, se nan kolaborasyon popilasyon an avèk lapolis ki fè yo reyisi. Zak de vandalism k ap komèt sou biznis moun nan peyi a. Mwen menm k ap pale ak nou an se yon antreprenè m ye. Mwen konn ki doulè sa gen ladan lè yon moun prete yon kòb labank. Ou ale w fè biznis ou, epi yon jou ou leve, se pòt la ou wè ki ouvè, pa gen anyen anndan an. Mwen kwè ke nan non Leta ayisyen, nan non tout gouvènman an, nou kanpe sou kote tout viktim sa yo. E premye minis lan ki la a, m ap mande pou prese prese gen ankèt ki mennen pou nou wè ki antreprenè, ki komèsan nan sektè prive a ki viktim, pou nou ka gade chita pale avèk yo, pou nou wè ki pi bon mannyè, paske se pou sa Leta ayisyen li gen BNC, bank BNC se yon bank komèsyal li ye sèt, men li la pou sipòte nan moman ki pi difisil yo, lè gen pwoblèm. PM, fò w gade sa, moun ki viktim yo de ak de vandalism. Si yon nèg konprann kòmsi ou tonbe tiye polisye, w ap fè sa k pa sa, w ap kidnape moun, se men pou yo mete nan kòlèt ou n ap fè l. E li fèt. Men lè gen de gwoup ame ki gen nan peyi a, CNDDH la ka chita li menm pou l al fè jwe wòl li, se pou l jwe wòl li. Sèt istwa, peyi Dayiti, tout pwoblèm nou se ke tout sa n ap di tou ba, nou refize di l tou wo. Men tout pwoblèm peyi a. Sa di mwen k soti o Twou di Nò, ki te Pòdepè ap travay, se mwen ki gen tout bandi ki gen nan Pòtoprens. Sa vle di, pil zanmi sa yo se mwen ki vin gen yo nan Pòtoprens tout swit konsa. Sa vle di e mwen menm. Sa vle di mwen ki te konn jwe ti foutbòl mwen sou pak Harold Daniel nan Nòdwès nan vil Pòdepè, ki te konn jwe ti foutbòl mwen Obè avèk mesye yo. Mwen menm, o Twou di Nò k fèt o Twou di Nò nan mwen ki te lekòl Sen Dominik Savio, se la kounye a m gentan genyen tout zanmi yo se, e mwen menm mwen di sa, se Ayisyen yo ye. Se pa yon pwoblèm. Tout moun mèt ban m yo kòm zanmi. Men se pou sa m mete CNDDH la. E wòl CNDDH m mande se pou l al pale ak tout moun. CNDDH pa gen moun li pa ka pale avè l. Dayè mesye yo, yo met tèt yo, ou di yo regwoupe tèt yo an jan G9 e alye. CNDDH la gen pou l al pale menm ak G32. E wòl li sa. Se pou sa ke yo mete l la. Mwen menm se lapè m mande nan peyi a, se sa m mande. Paske depi tan n ap fè lagè ladann nan, men ki bò l mennen nou. Nou wè sa k te pase nan peyi lòk. Nou pran yo, men nou pa t janm ka di sa. Pèsonn pa t ka di nan peyi lòk kiyès ki te pran yo pou yo t al itilize yo, pou yo te mete yo, t al itilize zam yo pou yo te antre nan kraze brize anndan peyi a. Pèsonn p ap janm di l. Jodi a, paske yo pran konsyans, yo di ke jan bagay la ye a, paske yo konnen byen jan l ye kounye a la. Mwen, mwen di li, pou zafè de bandi, yo gen de chwa. E jan m toujou di l, se swa yo remèt zam nan, oubyen y al nan simityè. Si yo pran desizyon pou yo remèt zam nan, Kisa ou menm jodi a kòm jounalis, pèp la k ap gade m la, kisa l panse m ka fè? Se pou CNDDH ouvè men ba yo. Pou yo remèt zam yo. Pou yo entegre yo nan sosyete a, montre yo travay, montre, mete metye sa k vle fè biznis, fè yo jwenn mwayen pou yo fè biznis, pou yo soti nan metye yo ye a, paske nan sa yo ye a, se nan simityè l ap mennen yo tou dwat, li pa gen lòt kote l mennen yo. M te pran angajman ak nou, m te di, M pral met limyè nan tout peyi a. M te pran angajman pou m te konstwi baraj irigasyon. M te pran angajman pou m konstwi wout. Se pou sa m pwofite okazyon sa maten an pou m tou di nou lantè ki genyen nan wout k ap soti Kankòk pou rive Vodrèy la. M vle vin di nou, se sa k fè minis TPTC avè m la a, nou pral lanse, nou pral met on vitès siperyè, menm jan misye sot mete vitès siperyè nan Pòdepè. Men, fon ti retire kach ne a minis pou, fon ti retire l pou pèp la o. Pou pèp la o. Menm jan Pòdepè, lè m deklare kanaval 6 desanm 2020 nan Pòdepè, lè m deklare a, Menm jan moun Jeremi, m pwofite salye yo la, yo met tèt yo ansanm, gade kote moun Jeremi ap met vil yo la jodi a. Menm jan sa devan nou moun Sent Filomèn, m ap mande moun Okap, mete tèt nou ansanm pou nou kapab mete vil nou an deyò, pou Okap ka elektrifye 24 sou 24, menm jan m sonje nan kanpay elektoral mwen, lè m te pale de teleferik ki pou monte Sitadèl, m wè anpil moun te di, o, sa prezidan an di la? M pwofite jodi a, 6 mas 2021 an, pou m voye yon nouvèl bay moun Okap k ap viv nan dyaspora. Pwojè teleferik la, li pa nan tiwa non, li la. Men pou l fèt, li pa ka fèt ak piblik. M pwofite moman sa a pou m di ansyen senatè Dieudonne Numa ki li menm. Tout sa m te vote m yo, e se pou sa nou wè batay pete a tou wi. Paske tout sa m te vote yo, tout moun gentan wè wout kote y ap fèt, epi batay pete. On vye ti rès manda, on vye 11 mwa k rete, 10 mwa 29 jou. Poukisa tout goumen sa la? Poukisa tout goumen an? Bon, ane pa tiye nou mesye, se detwa ti mwa k ka tiye nou. Kite ti mwa yo pou konstitisyon an fèt, pou lise dekselans konstwi, pou kouran mete nan peyi a, pou.